istwa yon jèn gason ki t ap mache avèk Bondye. E pandan l poko konnen Bondye byen, Bondye ap pwoteje l, l ap soulaje li. Li ap voye ti manje, ti bagay, kay la peye alèz, timoun yo al lekòl alèz. E pandan tout bagay ap regle byen, epi misye pwofite pou l di, Senyè, m pral mande w yon bagay. Bondye di, Tout sa w mande m, pitit mwen, m ap ba ou. Li di, Gade, m ta renmen nan tout sa m ye, nan tout sa m ap fè, mwen ta renmen wè pla pye w e pla pye pa m. Bondye di, Jèn gason, pa gen pwoblèm. Tout sa w di m, m ap fè l pou ou. Bondye beni nou. Epi nan moman silans sa a, Bondye ba li tout sa l bezwen. Kay ap peye byen, timoun yo pral lekòl byen, ap manje byen, tout bagay mache byen. Epi nan yon moman, Bondye di, Kounye a, kounye a m wè w kòmanse gen konfyans nan mwen atò. Bondye pa lòm non. Kòmsi anvan l ba w bagay fò l fè w pase mizè. Men kòman Bondye ye. Lè w pwofite fidèl avè l, li wè w pa ka ale, se l al peye, li sere boulon. Bondye beni w wi. Tout tan w wè Bondye poko sere boulon, se paske w poko lakay li tout bon. Men kou w rive nan pla men l, li kòmanse sere boulon. Paske l gentan konnen w pap ka a, ou pap ka ale. Filè a gentan nan gòj ou deja, ou konn lapawòl, ou pap ka ale. Kounye a l kòmanse sere boulon an. Ebyen, pandan li wè jenn gason an fin adapte avè l, a, li vin pran konfyans nan li menm, li di, Kounye a, m pral wè si se vre sa w te di m nan. Ou te di w vle wè pla pye m e pla pye pa w. Anben, aswè a m pral vin sere boulon. Nan yon moman ki pase, kay la kòmanse pa ka peye. Timoun yo pa ka al lekòl. Kòmanse gen difikilte sou wout la. Tout pwoblèm kòmanse tonbe. Lè jenn gason wè tout bagay pral tonbe, li gen yon ti konfyans toujou. Li desann ajenou. Li di, Senyè, mwen te mande w yon bagay. Mwen te di w, nan tout sa m ye, nan tout sa m ap fè, tout kote m prale, mwen vle wè pla pye w e pla pye pa w. Men m rive nan yon moman la, se sèl de pye pa m mwen wè, mwen pa wè de pye pa w yo. Ou konnen gen moun ki pa konnen nan pwoblèm li a, li konnen se li menm sèl, li pa konn si Bondye avè l non. Bondye beni nou. Gade, gen pwoblèm ki vin sou wout ou. Si Bondye pa t avè w, lè konsa ou te fini de, lè konsa ou t ale deja. Bondye pral reponn. Li di, m pral di w yon pawòl. Ou te mande m pou w te wè de pye m e de pye pa w tout kote w prale, tout kote w ye. Enben, m pral di w yon bagay, nan pwoblèm ou ye a, ou wè se de pye pa w senpleman, se pa de pye pa w. De pye ou wè a se de pye pa m yo ye, men se pa de pye pa w, paske nan pwoblèm ou ye a ou pa t gen pye pou w te mache ladan l. Men repons la. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Ki pwoblèm?